Robert Aribretou deside bay tout verite, li avwe ke se li menm ki touye Nancy ansanm avèk Sébastien. Rete swiv tout videyo a pou n kapab tande e konnen pou ki rezon ke li te fè aksyon sa. Sa k pase tout abòne m yo, kòman nou ye? Si w potko ban m like yo, tanpri fè sa, n ap antre dirèkteman nan videyo. Ebyen kisa ke mwen pote pou nou nan videyo sa, mwen vin pale nou de Harry Robert Bretou, Sébastien Petit, epi Nancy Dorlean. Nancy Dorlean ansanm avèk Sébastien Petit, 2 jèn dansè sa yo menm, yo te pèdi lavi yo 24 jwen ki sot pase la, kote ke yo t ap soti nan repetisyon ansanm avèk atis Misty Jean. 2 jèn sa yo yo menm yo pèdi lavi yo, lapolis te mete avi de rechèch dèyè mesye sa ki rele Harry Robert Bretou. Aprè anpil ankèt ki te mennen, yo te konnen ke se Robert ki te dèyè tout bagay sa yo. E fanmi Sébastien bò kote pa l, yo menm te deside ale Jeremi, pran pye mòn pou yo, pou yo t al fè moun ki fè aksyon sa a pote tèt li vini. Kèk jou aprè, Harry Bretou li menm, li pote tèt li ale nan komisarya Tomasen, li avwe ke se li menm ki te touye 2 timoun sa yo ki se Nancy Dorlean ansanm avèk Sébastien Petit. E aprè, komisarya Tomasen ta pral transfere Harry Robert Bretou nan dcpj pou l te kapab al reponn kesyon dcpj. Rive Robert rive, Robert pa vle pale. Sèl sa ke li di devan avoka l, li fè konnen ke yo akize l, li vini pou l kapab vin reponn kesyon. Hum! Èske Robert li menm li serye nan sa ke l di a? Premyèman, lè l te nan komisarya, li te bay tout verite, men kounye a l rive dcpj, li pa vle pale, li sèlman di l vin reponn kesyon. Hum! Tèt chaje. Ebyen, nou pral tande kisa Robert li menm li te di egzakteman, ki eksplikasyon ke li te bay lè l te rive nan komisarya Tomasen an. Nou pral li ansanm epi m ap eksplike pou tout moun ki pa twò konprann fransè yo, m ap li epi m ap eksplike nou kisa ke Robert t ap di egzakteman. Selon ce qui lui est expliqué au commissariat, Robert Harry Bretou serait bisexuel et aurait avoué ses relations intimes avec le jeune danseur Sébastien Petit. Le présumé assassin aurait eu deux types de rapports avec Sébastien. Il serait dans une relation extra-conjugale avec sa cousine qui a été interpellée par la police après le crime et en même temps le petit ami du danseur. Sébastien Petit serait mort pour avoir dévoilé l'épouse de Robert Harry Bretou l'existence d'un enfant né de sa liaison avec sa cousine. Il n'aurait pas non plus supporté les relations intimes entre les deux danseurs, Sébastien et Nancy, selon notre source qui a requis l'anonymat. Kisa ke mwen ka eksplike nou de sa ke mwen sot li pou nou an? Premye, sa ke Robert li menm li fè konnen. Premye bagay ke Robert fè konnen, li fè konnen ke li se yon biseksyèl, sa vle di ke li se yon masisi. Li fè konnen ke li menm ansanm avèk Sébastien, yo te genyen 2 lyezon antre yo. Premye lyezon yo te genyen an, se paske yo te masisi, yo te konn fè masisi antre yo. E lòt rezon an, se paske li gen yon pitit ansanm avèk kouzin Sébastien ki se Leila. Ebyen, rezon ki pral fè ke Robert li menm li touye Sébastien, se paske pitit ke Sébastien, pitit ke Robert genyen ansanm avèk kouzin Sébastien an, madanm li pa okouran. Nan diskisyon ki genyen akoz kòb ke li dwe Sébastien, ebyen Sébastien li menm li al di madanm li ke li gen yon pitit deyò avèk kouzin li Leila. Bagay sa a mennen diskisyon, pale anpil ki vin ki pral fè ke Robert li menm pral touye Sébastien. E Robert tou, li te toujou jalou pou Nancy ansanm avèk Sébastien paske li wè yo te zanmi anpil. Sa vle di, Robert t ap fè jalou swa pou madanm ni oubyen pou mari l, paske selon sa ke li di, li menm ansanm avèk Sébastien, yo te gen lyezon antre yo, sa vle di, yo te konn fè afè yo, yo se masisi. Hum! Ebyen, Sébastien li menm, li pèdi lavi l akoz ke li t al avwe madan marye Robert ke Robert gen yon pitit deyò. An nou li ansanm pou nou kapab tande e pou nou kapab konprann kòman ke Robert li menm li t ap esplike tout bagay. Pour commettre son crime, Robert Harry Brétout aurait pris rendez-vous avec Sébastien à Tabarre pour lui remettre la somme de 200 dollars qu'il lui devait. Arrivé sur les lieux, les discussions entre les deux hommes auraient tourné au vinaigre. Il aurait frappé d'abord Sébastien, tombé en syncope et ensuite abattu Nancy Dorléan, qui, prise de panique, aurait tenté de se sauver. Elle serait assassinée pour effacer la trace du meurtre de son ami. Ces informations auraient été fournies par les présumés assassins au commissariat, nous a confié cette source proche de l'enquête. Kisa ke mwen ka eksplike nou nan ti pati sa a? Kisa ke Robert li menm li fè? Li bay Sébastien randevou, li di Sébastien ke li bezwen l pou l vin chèche kòb li a Tabarre. Efektivman vre, Sébastien li menm li ale Tabarre. Lè yo rive, diskisyon diskisyon ap fèt, premye moun li frape, li frape Sébastien. E lè l frape Sébastien, Sébastien li menm li vin tonbe. E aprè, yo pran Nancy, yo bat Nancy. Sa frajil. Yo bat Nancy, e Nancy nan pran baton nan pran baton ki t ap chèche sove, li t ap chèche pou l sove tèt li. Ebyen, se la ke yo pral touye Nancy pou yo pa jwenn tras li. Sa vle di, si yo te kite Nancy sove, Nancy ta pral pale, Nancy ta pral di ke se li menm ki touye Sébastien, yo touye Nancy pou Nancy pa pale. Ebyen, se enfòmasyon sa ke Robert li menm li te gentan bay nan komisarya Thomas. Cependant, en présence de ses avocats dont Me Stanley Gaston, Robert Harry Brétout a nié tout lien avec ce double meurtre. Lors de son interrogatoire à la DCPJ, il dit s'être rendu à la police simplement pour rendre des accusations qui pèsent sur lui et parce qu'il se sentait dans l'insécurité. Selon les informations d'une source bien informée, les relevés téléphoniques effectués par les enquêtes de la DCPJ auraient révélé la présence du présumé assassin Robert Harry Brétout sur les lieux du crime. De l'autre côté, la DCPJ semble écarter la piste de l'artiste Misty Jean qui, après avoir menti sur son parcours avec les danseurs, est rétracté. L'artiste aurait affirmé avoir effectivement déposé deux des danseurs à Delmas 31 avant de déposer Sébastien et Nancy. Elle aurait menti par peur, dit-elle la DCPJ. Sa ke mwen ka esplike nou nan pati sa yo. Harry Robert Brétout li menm, li fè konnen ke li pa konn anyen nan bagay sa, lè li rive nan DCPJ devan avoka l mesye Stanley Gaston, li di ke yo sèlman akize l, di l fè yon mèt kòmsi ke li touye 2 moun, li vini pou l kapab vin reponn kesyon DCPJ paske li santi ke lavi l pa an sekirite. Ebyen, premyèman, li te di ke li te touye mesyedam yo, li te bay esplikasyon e li te fè konnen ke li se yon masisi, men kounye a rive l rive DCPJ, li fè konnen ke li pa konn anyen de lanmò timoun yo, yo akize l paske l santi lavi l pa an sekirite, li te vini pote tèt li vini. Sous ki byen enfòme yo fè konnen ke yo revele ke telefòn mesye Harry Brutus li menm li te la sou lye krim nan te fèt la, ò Harry Brutus li menm li fè konnen ke li pa konn anyen nan bagay sa, avan l te fin di wi, men aprè li fè konnen ke li pa konn anyen de lanmò timoun yo. De kote Misty Jean li menm, DCPJ li menm prèske retire l nan bagay la, yon ti jan ekate l, sa fè ke li poko fin soti nèt, se paske li te bay manti. Li te di ke l pa t desann Dèlma 31 pou l t al depoze Anaïka ansanm avèk lòt jèn dansè la. Ebyen, yo retrase vre ke Misty li menm li te desann Dèlma 31 kote ke li t al depoze Anaïka ansanm avèk lòt zanmi l lan. E aprè, li te moute ansanm avèk Sébastien Petit avèk Nancy Dorléan, jan ke yo te di avan. Misty li menm, rezon li bay ki fè ke li te manti, se paske li te pè. Sa vle di ke li te fè konnen ke se paske mari l pa t vle l pote moun nan machin nan, se sa k fè ke li te bay manti. Donk, se konsa ke lapolis rive mete men sou mesye Harry Robert Bretou, malgre tout sa, tout avwe, tout sa li te avwe nan komisarya Tomasen, rive l rive DCPJ, li fè konnen ke li pa konn anyen nan bagay sa yo. Tout eksplikasyon sa ke li te fin bay, se paske li menm ansanm avèk Sébastien, yo te nan masisi, e aprè, li fè konnen ke se paske Sébastien t al di madanm ni ke li gen yon pitit deyò, Aprè, li te jalou paske Nancy te zanmi ansanm avèk Sébastien twòp. Sa vle di, bagay yo te vin melanje e bwouye nan tèt mesye Harry Robert Bretou, li te oblije fini ansanm avèk lavi Sébastien. Nancy li menm ki pèdi lavi l inosan, se paske li te akonpanye ansanm avèk bon zanmi l Sébastien. Non sèlman mesye Harry Robert Bretou te deja jalou kontre Nancy, li jwenn posiblite a, li oblije tou touye tou lè 2. Touye l fin touye Sébastien, li oblije touye Nancy pou yo pa t jwenn tras ke se li menm ki fè krim nan. Hum. Men gen yon Bondye, nenpòt sa w fè, l ap devwale. Pa devwale jodi, pa devwale demen, l ap devwale kanmenm. Ebyen, se konsa ke 2 jèn sa yo yo menm, yo pèdi lavi yo. Ebyen, mwen te vle pataje sa ansanm avèk nou. Mwen espere nou enjoy videyo a, nou pataje l, nou like, epi nou kòmante pou nou di m kisa ke nou panse. Èske nou wè Robert li menm li te gen rezon pou l fè krim nan? Èske nou kwè nan sa ke l di a egzakteman? Èske nou panse ke li te nan yon lyen ansanm avèk Sébastien tout bon? Èske se pa yon fab? Pou ki rezon ke li di sa? Bay avi pa w nan kòmantè yo. Pa bliye, envite yon fanmi, yon zanmi, yon matant, yon tonton, yon nyès, yon neve. Pa bliye tou, pataje videyo sa avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, pou yo kapab konn verite a. M ale tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!